Se avèk menm lanmou an, menm plezi a, nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Nan videyo nou jodi a, nou pral esplike w lè ou pran yon randevou ak yon fi ke w ap koze ansanm avè l, yon fi w ap drage, ki yon ansanm de konpòteman ou ta sipoze genyen lòske ou gen yon premye randevou, yon premye sòti ansanm avèk yon fi ke ou renmen. Si tout fwa jan de kontni sa yo enterese w, li enpòtan pou w ret gade videyo a. Li enpòtan pou w kite yon like nan videyo a. Li enpòtan tou pou w kapab pataje l ansanm avèk yon zanmi w. Se vrèman enpòtan pou w kapab ankouraje nou nan travay sa ke n ap fè a, si tout fwa jan de kontni sa yo enterese w. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Mwen se Pierre McDonald, prezantatè Show Okè. Show Okè, tout Ayisyen konekte. Yon platfòm ke nou kreye pou nou kapab fòme e enfòme, pou kapab rete konekte ansanm avèk mal alfa ou, pou kapab rete konekte ansanm avèk kòman ou kapab swanye mal alfa ou, kòman ou kapab swanye prezantasyon ou lòske ou anfas yon fi ke ou renmen. Lòske ou renmen yon fi, ou gen yon fason ou dwe ye, li gen yon jan ke ou dwe ye. Men si tout fwa edikasyon ou fèt, m panse ke w ap toujou konnen kòman ou sipoze konpòte lòske ou anfas yon fi, kòman ou dwe konpòte nan kèlkeswa andwa, nan kèlkeswa okazyon ou te kapab ye ansanm avèk yon fi. Enben, Show Okè tout Ayisyen konekte. Li enpòtan pou kapab gade videyo nou gen dè e dè bèl videyo ke nou gen sou platfòm lan k ap vrèman ede w nan relasyon ke w ye a. San nou pa tade n ap rantre nan videyo a dirèk. Jodi a nou pral montre w lòske w gen yon premye rankont, lòske ou mande yon fi soti pou la premyè fwa e fi sa aksepte soti ansanm avè w ki konpòteman ou dwe genyen anvè fi sa. E gen yon ansanm de konpòteman nou konn genyen lòske nou premye soti ansanm avèk fi sa, ebyen, moun sa konn, ou konn gen ansanm de bagay ke w prezante nan premye konvèsasyon lè w fenk rankontre ansanm avèk yon moun w ap koze ansanm avè l, ebyen, ou echwe. Epi gen anpil gason ki toujou mete nan tèt yo, lòske yo gen yon fi, yo fè demand soti, moun sa aksèpte soti ansanm avè yo, yo tou met nan tèt yo, yo tou genyen fi sa. Enben zanmi m, m vin di w nan videyo sa, ou fenk kare kòmanse. Lòske ou gen yon fi ke w soti ansanm avè l, gen yon fason ke w dwe ye. Lòske nan imajinasyon ou deja planifye lye kote ou pral al ansanm avè fi sa, sa vle di gen yon ansanm de konpòteman ke w dwe genyen, e ou pral premye rankont sa ke w gen ansanm avè moun sa, ou sipoze trè womantik, ou sipoze trè gen yon apresyasyon lakay ou ki pral pèmèt moun sa, si toutfwa ou ta gen yon entansyon pou w mande l soti, pou l ka toujou soti ansanm avè w. Pa bliye, moun sa ke w ap soti ansanm avè l la, se yon moun ke w ap drage, yon moun ke w renmen. Antanke yon bon alfa, nou pral esplike w ki konpòteman ou ta sipoze genyen. Si toutfwa ou fin swanye andwa a, ou gen nan tèt ou kote ke ou prale ansanm avè moun nan, si pa egzanp ou prale nan yon restoran ansanm avè moun sa, sa vle di ke premye bagay ou gen pou fè, ou sipoze ke moun sa ke ou pral ou envite soti a, ou sipoze met nan tèt ou kote ou prale ansanm avè moun sa, fè an sòt ke kote moun nan prale a pou l pa timid, pou moun sa santi ke l nan po l, yon ansanm de kesyon nou pral pale nan videyo sa ki pral pèmèt ou pou kapab pale ansanm avè moun sa. Lòske ou premye soti ansanm avèk yon fi ke ou renmen, ou pa ka di l tout koze. Sa vle di gon jan pou ye. Sa vle di gon fason ke pou kapab konpòte nan premye soti ansanm avè moun sa. Enben, videyo sa se pou ou li ye menm. Lòske ou premye soti ansanm avèk moun sa, si pa egzanp ou ale nan yon restoran, ou deja planifye ke ou pral nan restoran. Premye sa ou gen pou fè, ou swanye look ou, ou mete bon ti rad ou sou ou, an gentleman, ou mete bon ti pafen sou ou. Pa bliye, i gen yon lè m t ap pale ansanm avèk yon fi ki di m ke lòske yon gason gen yon pafen sou li, se yon bagay ki dous kon siwo. Sa pote yon apresyasyon lakay moun nan lòske ou se yon gentleman ke w santi bon, ou trete kò w byen. Sa se yon bagay pou fè trè byen lòske ou fin trete kò w byen, ou mete yon bon ti rad sou ou, epi ou. ou pral pase chèche fi la, ou di mwens si fi la li menm li di ke l ap vini, pa gen pwoblèm. Men mwen l t ap sanble pi bon, pi womantik, pi pwofesyonèl lòske w gen yon fi ke w pral soti ansanm avè l. Sa pral depann si se nan machin oswa a moto oubyen a pye. Si toutfwa se nan machin ke w prale ansanm avè moun sa, ou pase nan yon mall, ou pase nan yon makèt oswa ou pase nan yon kote yo vann flè, ou achte yon trè bèl ti flè pou pote pou moun sa. Sa se yon sans de apresyasyon ke ou genyen lakay ou. Si toutfwa ou ta nan machin, lòske ou rive devan kay moun sa, ou sipoze desann machin nan, epi ou ale ou ouvri pòt la pou moun nan, pou l kapab monte. Lòske ou fin ba l flè a la, epi ou salye l, ou ba l flè a la, epi ou ouvri pòt machin nan, epi moun nan monte. Lòske moun nan fin monte, epi nou rive nan lye kote nou prale a. Fè la menm choz, desann machin nan, ouvri pòt la pou moun nan, moun nan desann, epi pa kite se moun nan ki louvri pòt antre nan restoran, se ou menm pou ki ouvri pòt la pou li. Ou ouvri pòt la pou moun nan, epi moun nan antre. Lòske ou rive andedan, nou chita, sa pral depan, ka gen yon meni, epi se moun nan, lòske meni an prezante, ou gen yon ti konvèsasyon ansanm avèk moun sa, ou di kisa ke n ap pran, oswa kisa l renmen, ou di mwens kisa ke ou renmen. N ap pale sa nan yon lòt videyo. Men se ki konpòteman ou ta sipoze genyen lè w premye soti ansanm avèk yon fi ke w vle drage. Se sa ke n ap pale nan videyo nou an jodi a. Lè w rive anndan w chita w ap pale ansanm avè l nan, fè an sòt ke ou chita, kote ke ou chita a, restoran ke ou ale a, fò se yon restoran ki pa gen anpil moun. Fè toujou tankou se yon bagay espesyal, se yon bagay ekstraòdinè ke w fè. Paske se yon rankont, sa vle di se la ke si w mal swanye prezantasyon ke w genyen an, ou ka tou tonbe, ou tou pèdi fi sa. E si w gen yon movèz konpòteman tou, ou tou pèdi fi sa. M ba w garanti, si w pa byen swanye prezantasyon sa ke w te fè a, ou te soti a, ansanm avè moun sa, enben, ou gen 90 pousan pou pèdi chans sa, menm zanmi moun sa pa zanmi ansanm avè w. Youn nan erè jèn gason, nou menm jèn gason ayisyen toujou fè. Lòske nou soti ansanm avè moun nan, nou toujou panse, nou toujou met nan tèt nou, nou ka tou fè lanmou ansanm avè moun sa, nou gen presyon nou anvi bo moun sa. Pa bliye, moun sa ke w fèk rankontre a, moun sa ke w soti ansanm avè l la, moun sa ap aprann konnen w, moun sa ap aprann konnen kiyès ke w ye pandan ke n soti la. Sa se yon ti eksperyans ke moun sa ap fè ansanm avè w pou l konnen kiyès ou ye. Lòske ou ouvè konvèsasyon sa ansanm avè moun nan, gen yon ansanm de bagay ou pral fè, w ap poze moun nan kesyon. Sa vle di, li gen se de bagay pou ki pa twò enterese w, de bagay lanmou fè, fè lanmou fè yon pakèt bagay, se pa sa yo k pou nan tèt ou. W ap aprann konnen moun sa, yon ansanm de kesyon ki pa twò pètinan, pa poze moun nan de kesyon pou l santi l jennen. Fè an sòt ke w poze moun sa se de kesyon pou moun, se de kesyon ki trè lwayal, moun nan santi l nan po l. Epi, fè moun nan santi ke l an sekirite, pa poze l de kesyon pètinan pou kapab kwense moun nan. Fè yon moman de rejwisans, fè ansanm de yon moman pou moun nan kapab resanti ke moun sa k anfas li a, se yon moun ki anvi viv. Fè an sòt ke moun sa ke dam nan anfas li a, se yon moun ki vrèman edike, e lòske w ap aprann, yonn ap aprann konnen lòt. Pa bliye, Fi la parèt pi vilnerab paske li menm l asèpte soti ansanm avè w li pa konnen w. Se pandan ke n soti a l ap aprann konnen w. Se sa fè nou di w se pou trè pridan pou pa gen yon ansanm de konpòteman k ap al fè moun sa pa janm anvi kwaze w sou wout li, sou chemen l ankò. Sa vle di gen yon ansanm de konpòteman nou toujou genyen dèfwa. Ou panse ke lè moun nan soti ansanm avè w la, sa vle di, li ba w yon ansanm de privilèj pou kapab drage l pi rapid. Men se pa fòseman lòske l soti ansanm avè w la nan de, pou gen yon konpòteman trè deplorab. Non. Ou sipoze swanye prezantasyon sa. Konpòteman, konvèsasyon ke w pral gen an, se yon konvèsasyon pou nou kapab familye nou. Yon konvèsasyon pou nou kapab relax nou, yonn ap aprann konnen lòt nan konvèsasyon ke w ap fè la. Se pa le moman ou pou w ap al montre moun nan ke w anvi fè lanmou, w anvi bo. Non. Se pa le moman. Dèfwa, li konn gen yon moun nou sou bòn vwa pou nou kapab rive renmen ansanm avè l, men lòske l soti ansanm avè nou, n ale kèlke pa, n al detant nou, enben, nou gen yon movèz prezantasyon. fè ke moun sa vin gen yon movèz, movèz bagay nan tèt li pou ou. Paske li fin sot ansanm avè w, lè w ap gade, ou tèlman kwense moun sa, se tankou se kadejak ou vle fè sou moun sa. Ou pa sipoze gen jan de konpòtman. Ou sipoze pale ansanm avè moun nan, w ap pale tankou yon djètlemenn, sa vle di nou pa bezwen site men kisa pou di, ou deja yon mal alfa, ou konn tout sa ke w pral fè. Nou vin di w ke ou pa sipoze gen yon konpòtman pou w ap ale jennen moun nan, paske lòske nou a de, moun nan, dam nan toujou fè an sòt ke dam nan santi l an sekirite. Lòske l santi l an sekirite, li pa timid, li gen yon ansanm de kesyon pou al poze moun sa. Se sa k pral fè moun sa genyen konfyans nan ou. Pa bliye, nou soti pou la premyè fwa. Li gen lapè lakay li. Moun sa pè w, men se ou menm, an bon djètlemenn, ki pral konnen ki ansanm de pawòl ke w pral mete pou fè moun sa ganye konfyans nan ou menm. Se pa le moman pou w pral mete ou gen dezi seksyèl, non, se pa le moman. Sa vle di se yon premye okazyon ou soti ansanm avè moun nan, ou swanye look ou, ou mete bon ti jan ti pafen sou ou, mete bon ti rad sou ou, epi nou soti, lè nou rive nan andwa a, nou kòmanse ap pale de lavi, kòmanse ap pale de moun a moun. Li gen se de kesyon pèsonèl ke w pral poze moun nan. Pa fè an sòt ke w poze moun nan se de kesyon ki pral kwense l, epi li santi l timid, li santi l strese ke l pa ka reponn ou. Konprann? Sa vle di ke ou sipoze swanye langaj ou lè w ap pale ansanm avè moun nan pou w kapab fè moun sa ganye konfyans nan ou menm. Se trè enpòtan lòske ou soti pou la premye fwa ansanm avèk yon moun, ou sipoze swanye langaj ou, konpòteman ou sipoze genyen anvè moun sa, fò se yon konpòteman ki vrèman sosyab. Se pa yon bagay ou pral kite yon move gou nan bouch moun sa. Fè an sòt ke rankont sa, li pral rete nan lespri moun sa. Rankont sa pral fè moun sa toujou anvi soti ansanm avè w. Fè an sòt ke rankont sa, si tout fwa moun sa rive lakay li, fè rankont sa, fè de ti siy ki remakab, fè de ti siy ki make moman sa. Men se pa tankou lanmou pral mande moun nan pou fè w vle dechire moun nan, non. Fò nou swanye konpòteman ke nou dwe genyen anvè moun sa. Ou poze ap pale moun nan, sa vle di de trè sosyab, w ap pale ak moun nan pou kapab fè yon konvèsasyon ki vrèman lwayal anvè moun sa, pou moun sa pa gen yon ansanm de pè, pou l pa pè pale ansanm avè w. E konsa tou pandan ke w ap poze moun nan kesyon, fè atansyon pou w pa poze moun sa de kesyon ki trè pètinan epi l pa ka reponn ou, li tèlman strese li pa ka reponn. Sa vle di fò w trè lwayal ansanm avè moun sa, paske se yon amitye ke n ap fòme. Lòske n ap fòme amitye a, fò w fè an sòt ke moun sa anvi ganye w konfyans pou l pa pè di w seri de bagay ke ou menm ou ta ou poze l kesyon pou l reponn ou. Fè an sòt ke moun sa pa pè reponn ou. Konprann? Sa vle di fò w parèt trè trè pwofesyonèl nan sa ke n ap fè la. Se sa k fè nou di w pa ka sou show ke tout Ayisyen konekte, ou pa konnen ki konpòteman ou dwe genyen lòske w anfas yon fi, ou mande l soti pou la premyè fwa. E nou gen plizyè, plizyè, plizyè videyo sou chanèl la. Kontinye pataje videyo yo, kontinye abòne ansanm avè nou pou nou ka rive nan tèm kote nou vle rive ansanm avè chanèl la. Sa vle di, mwen nou gen ti neglijans, nou pa vle abòne, nou pa vle pataje. Kontinye pataje, fè yon zanmi w wè l pou nou kapab grandi. Se ansanm avè w pou nou kapab grandi. San ou nou pap ka grandi. Kontinye fè travay la epi nou menm n ap ankouraje pou nou kapab pote videyo pou ou. Mèsi. Nan videyo yo nou di w ke ou sipoze swanye prezantasyon w lòske w soti ansanm avèk yon fi pou la premyè fwa. Si tout fwa ou te renmen jan de kontni sa ke nou t ap pale nan videyo sa, li enpòtan pou pataje l, li enpòtan pou kite yon kòmantè, li enpòtan pou like li. Se pou sa k fè ke nou toujou pran leson pou nou kapab toujou sèvi w. Si tout fwa ou menm w ap gade videyo sa, pa bliye kite yon kòmantè di ki kote w ap swiv nou. Nou t ap byen kontan salye w lòske n ap fè yon lòt videyo pou nou ka di w ki kote w ap tande nou, n ap kontan kite yon salitasyon pou ou. Je vous aime, à bientôt. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Se Show.